Planifikasyon maryaj la. A wi, m kwè sa, wi. Enben, se sa m t ap tann. M te di Fredi, ki va lantman, ariv siman. Nan siman nou ye. Ok. Ban m tounen pou m al standby mwen la, pou m ba l levanjil la. Wi. Pou m ba l konsiy nan pou l tann ou. Wi. Ok. Dakò, papa. Ok. Bondye beni w, pitit mwen. Mèsi, ou menm tou. Ala wi, frè. Dakò. Pou lè ka, bing bang nan, se asire. Wi. Ok. Mesye, bing bang nan ap fèt vre. Pral gen sezisman pa isi. Wi, Santana ap degaje l pou l fè yon lòt chwa. Fredi pa ka pa ka antre nan fanmi m menm ditou ankò. Paske gen timoun ki derespektan pou di m konsa Santana pa t renmen w pou sakrifis Santana fè pou ou. Sa se frekansite, pa respekte fanmi moun. Epi papa l ap vin pale. Sa w ap pale konsa, papa? Sa w gen la ankò maten? Sa m gen la? Santiana, wè mwen, se mwen k dirije w. Wi, dirijan. Epi w ap moke m, Santiana? Wè relasyon w menm a Fredi a, koupe m sa sèk. Poukisa papa? Fredi pa ka vin la pou Fredi di m konsa. E ou pa t renmen n vre? Se kòman? Klay, Klayou m pa konnen. Ti penbèch, e manbo Ketnaïdja a. Ki te renmen n? Kisa? Ou bliye si w te konvèti? An, sa vle di si m konvèti pou m lage bay? Papa ou poko janm prè pou fè levanjil. Se vre ke sak pou fò m poko prè pou m fè levanjil la. Papa gen pafwa gen de sitiyasyon ke ou jwenn fòk ou mete w nan pozisyon pou konprann moun nan. M ka konprann sa k ap travèse Fredji. Wi, sa ka rive mwen menm avèk Fredji nou pa nan menm liy. L ap difisil pou l konprann mwen. Paske lontan, li te toujou jwenn mwen. Nenpòt lè l bezwen pale avè m, li toujou jwenn mwen. Aprè m vin konvèti, li pa gen tan pou l jwenn mwen ankò. Si l reyaji konsa, se pa fòt li. En, Satan! Wi, m pa di se Satan, papa. Paske mwen avèk Fredi, nou pa sou menm liy, papa. Fò w ka eseye konprann Fredji. Wè mwen menm Sikren, si se mwen k dyab la, An verite Dye m fout chire m epa m konvèti wi paske tout sak pa bon nèt se dyab tout sak pa bon se dyab. Bobo! Oh, gwo mal. Men m pa ka rete la pou Bobo, pou Bobo la Bobo pa reponn. Sa gen? Mezanmi, mwen tou pa nan pom la ou ap fè pil eskandal la. Sa w konnen k pase la? Sikren sot jwenn mwen a tout bwawon, y ap fè m levanjil. M tande wi, fò m konvèti. Animal nan mal, li nan mal nèt! Ou pa retire sa nan bouche w. Dakò m rele gwo mal, gwo mal, mal nan mal nèt! Sa w fè yo? Dabò, m pa mande moun anyen pou moun ap di m konvèti, m ap manje youn kanmenm. Ou te sipoze gentan vale youn deja wi gwo mal. M ap manje youn kanmenm, tankou kann. Dosye pa w la pa anyen. Gad sa w ap di m nan, sa m ap di w la pi enpòtan. Gwo mal m gen zen pou ou piti. Ki zen li ye? Wap danse wap vole anlè konsa. E bagay sa m rayi avèw la. Ki zen, ki zen li ye? Sa w konnen k pase? M poko janm konn sa k pase. Te kwè brek la ou konnen m pa wè Jenny depi lòt jou. Ou gentan fè m sezi. Ou poko di m bagay la m sezi. Lè m jennen, lè m jennen. Ay, ou fè m sezi pi rèd. Wi. Paske m te wè misye ap pale avèk Simeon. Hein? James, James Lee. M te wè l ap pale a Simeon. Ah, la genlè gen bigay. An ou konn bagay yo. Kounya la lè m ale avèk brek m al kenbe James Lee lòt bò a. Yo fè m vini, li menm avèk tout James Lee, yo rete y ap pale. Pou mwen, m panse lè l vini l ap vin di m konsa, men kisa James Lee di l, li pa di m men kisa James Lee di l, l ap pase m nan betiz. Tiro men tiro. Kounya si w konnen sa misye vin di m, misye di m konsa, o chak jou Bondye mete m avèk papa Jenny, o chak jou Bondye mete m wè l. Sa m resi sezi. Ou pa gen ti dlo la? Fimen misye fimen mwen. M konnen. Brek ki di sa? Papa, eseye desann tansyon w tande. Si Fredji ap pale konsa, se pa fòt li. M ka konprann li. Mete w nan pozisyon pou w konprann li, papa. Dayè, se m tande m tande w konvèti. Mwen, m pa janm wè konvèti sa nan ou menm. E vre, m pa konvèti. Epi si w wè sa la mwen menm, m kòmanse mennen nonm a la repantans. Ou menm, Sikren. Ah! Bon m di w m mennen nonm a la repantans, w ap di mwen menm Sikren. Kiyès la? Bwa w anba dyòl. Bon, wè yon tripòt. Anben, m konvèti bwa, m konvèti lang li, m konvèti dyòl li. E wè, menm ti vis la tou. Bwa w pa gen dwa mwen afè moun ankò. E vre. Bon papa, ou pa konvèti, w ap konvèti moun. M pa konvèti? Sa k pwouve m pa konvèti? Papa, avan kè w konvèti, fò w konvèti bouch ou avan, menm jan w di w konvèti bouch bwawon. Jan w ap pale de Fredji a la, ou pa konvèti ditou. M konn sa. Se pou li w t ap pran menm. M pa pran pou li non, papa. Wi, se pou li w ap pran. M pa konvèti. Vye brek, e pa yon bon moun serye non. M gentan konnen. Sa w konnen k pase? Sa l fimen l pa fimen n chèch, li fimen n vèt ki fè l vin ap radote ba ou. Se pa gen seri de pakèt de vye koze l ap. Oh, e derespektan! Bon mwen m la m pa. Gwo mal, gwo mal. Si se ta ou menm tou ki ta fè kèk maji ou ta gwòs mwen, se ou ki ta papa Jenny, m ap manje w wi. Jan m ta bezwen sa, jan m anvi sa, m pa janm fè bagay sa. Oh, jan m fè sa, jan m swaf bagay sa, jan m swaf bagay sa. Sa w bay la? Mwen wè m tou pale w, gwo mal, wè m tou pale w. M ta fè maji a pou tèt mwen. Jan m anvi, jan m swaf. Epi lòt bagay li di m ankò, li di m, pa twò lontan m ap konnen kiyès moun ki papa Jenny paske moun nan gen pou l vin kote m. Konsa l di. Ki moun sa? M ta vle m ta vle m ta vle m ta konn kiyès. E sa tou, e li menm m ap tann la wè m. M a la rechèch, bon m a la rechèch moun k ap papa w la, k ap ki papa pitit ou a. Ki avadra sa? Ki avadra gran chemen sa? M pa konn ki poul k ba non mwen. M pa konn. Ou menm tou, gade son sa, gade mwen k pa gen chans. M bezwen bagay la m pa t ka jwenn li, mwen fè vakabon, ou ban m mwen k pa gen chans. Ha! Tonnè! Gade istwa gwo mal, ni a gwo mal tou m ta pran. Mezanmi, gad on koze. Konnen bagay sa fè m pa viv non. Mwen m sa m di a se sa. Pa gen anyen pa. Sa m di a la ou pap deplase l epi ou pap vyole l. Sa m di w la se sa k pou fèt. Wi chèf. Se chèf m ye menm. Ah wi, ban m di w yon bagay papa. Ah pandan w ap pale, w ap di m p ap pran fredi a, ebyen papa ban m di w yon ti bagay. Pou sensè avè w, dat maryaj mwen menm avèk Fredji an, li konfime deja. Se yon sèl bagay. E sa Santiana? Sa gen la papa? Frè Sikren chita pou m pale avè w. Ki Santiana? Repran pou mwen Santiana. M pa konprann sa w di m nan menm. Repran pou mwen Santiana. Dat kisa? Dat maryaj mwen menm avèk Fredji a papa. Ou gen kè Santiana w di m dat maryaj ou menm ak Fredji a? Pale, kite m fin pale. Ou pa janm pap fè bagay fè pale anpil. Kòkòday en Jamesly en Simeon sa mwen menm fòm konnen. M pa ka konn kisa moun sa yo tap di. Sa kap sone la k pa telefòn mwen an. Way. Bèl la gentan ale wi. Ap tounen rele m ankò. Serye wi paske m pa konprann bagay sa menm. Oh. Konsa la. Oh. Ki nimewo sa? Nimewo entènasyonal. M gen moun lòt bò? M gen kèk zonbi nan ap fè pale avè m la. Ban m eseye pran l. Wi, alo? Kiyès? Hey! M pa kwè, ban m chita. Ki Clara? Clayou? Pitit fi m nan? Woy! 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 Sa di cheri kouman ye? Brezil? Wou! Kèt! Gade yon bon nouvèl. Sa w di? Sa k ap rele la? Bebe a? Ooh m kontan m kontan m kontan. Mesye Clayou cheri mezanmi m tèlman gen pwoblèm m tèlman danse nan palmis m pa gen moun ki pou sekoure m pitit mwen m kanpe sou yon sèl pye m ap ponpe m ap vole m ap danse m pa gen moun ki pou mare ren m pou mwen an w te la ou pa t janm rele m. Bonswa kòman w fè bri konsa anndan an konsa menm? Bon nouvèl break kite m pale. Bon nouvèl sa. Ah ok Dyesèl ki te tou al avèw Brezil wi misye gen ti mwayen li pral avèw Brezil vrèman uhmm kounya ki bit ou fè la tifi ooh bagay m renmen an eehh fim nan A kiyès wap pale la ok Clara pitit fim nan Clara dezyèm pitit mwen an la wap pale Clara w la oh bon m diw ok ok. Dakò cheri pa gen pwoblèm. Wi m byen kontan w vivan wap viv gras a ginen yo. M konnen m gen gwo ginen. Mph Wi e Simeo menm ki te fè bagay nan mouda w ou konnen w te bay Fedji kout pitit ou te di e pou Fedji ou ansent bagay sa yo kounya la li mennen nan mouda w li tou fè travay la ou konnen bagay la pat reyèl vrèman. Kounya l tou frape w l mennen w ale l kòmsi l pouse w pou w ka kite Santiana viv avèk Fedji. A m wè yo yo la, m wè enpav sa yo la. M wè yo la, gratè sa yo, m wè yo la. Enhen. Pit la chita? Mesaj. Ok. Kounye a w gen dyaspora. Break wi k ap pale avè m nan break, m ap pase w li. Wouy, break! Alo? Ayayay, ayayay. M pa janm kwè non mwen menm. Li, ou pa tande vwa l, ou pa konn vwa l ou menm. Ti vwa rizyèz la, ou pa tande l nan zòrèy ou la. Ti vwa resiyòl la. Ti fou fè. Ay, oh, kominikasyon koupe. Se vre. Sa yon minit tifi. L ap tounen rele nou ankò. Konn lòt bò sa anpil kòb wi ou mete pou pale. L ap tounen rele nou ankò. Kounye a la, ou pa nenpòt moun non kounye a la, gen dyaspora papa. Mezanmi! E pa pou di bagay kòb la ankò non pitit. Kounye a m konn pitit mwen an viv. Li vivan l ap viv break. Ebyen, se byen. Se byen. Kounye a la se Jenny an m ap tann la m pako m pako ka gen. Tout afè w rezoud. Epi w ap pale ou di e ginen. Ou gen ginen? Si m gen ginen, ou gen ginen ou menm? Moun sanwont, ou gen ginen? Break m poko zanmi avè w non. Nouvèl palati pata sa ou vin ban mwen an la, pase isi ba n rakontre lòt bò a, m poko janm konprann li non. M di w poko janm zanmi m nan, m te mande w zanmi. M poko janm konprann li non Break. Sa m bezwen pou fè pou mwen, m pral chèche Fredji pou l al legliz la avè m, pou l al fin konfime dat maryaj lan avèk mwen menm kote pastè la. Woy! Letènèl pa bliye m, gon koze avè w. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Ou wè ti koze m nan? Sa w te di m nan? Kisa Santiana? M pa tande sa w di m nan menm non Santiana. Men papa se nan zòrèy ou tande oubyen yon lòt kote? Pou tyòbòl Simeon te vin fè, m fè a Simeon la. Pou di mwen pè Sikren pral met pye m kay Simeon. Pè Sikren son granmoun lègèdò yo pa janm kalme w menm. Penpòt sa w tande a w pran nouvèl fè yon pakèt bagay m tande w konvèti. Papa, sispann avèk pale anpil ou a tande, epi m fin pale sa m di a. Ah! Sa w di m nan enposib. Paske mwen pè Sikren, m gon grenn koze a Jezi. Enhen, ki koze? Koze sa gade l anndan kè m. Se vre? E ou k ap fè levanjil la sa wi. Pase notre fwa, m al legliz la, pastè a balanse grenn kantik la. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Ti koze m nan, sa w ta di m? Lè konsa gade kote, ti koze m nan, sa w ta di m nan, gon koze avè w. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Santiana, sa w di m nan l p ap ka fèt. Santiana. Men papa, kòman fè ou konprann ou gen rankin konsa? Non e pa rankin, Santiana. Se grenn pawòl Fredi di a k anndan m. M kenbe Fredi nan kè. M pa gen rankin, Santiana. Pè Sikren levanjil wi. Eh, sa, si m levanjil m pa ka. Sa l di a èske l gen rezon pou l vin di l la? Pou sakrifis ou fè pou lanmou Fredi a. Sa ap mennen nou pyès kote papa vin al kay papi Simeon avè m w ap fè pi byen. Aben antoulèka, m prale m ap kanpe nan wout, m pa rantre. Gadon levanjil papa humm. E nou menm kap fè moun pa vin a la repantans lan wi granmoun. Eh konsa m ale. Ou sa gen, e pa konsa ou te konn ale deja? Ah ah Santiana monchè, map pase legliz la pou m al konsa. Oh. Ah monchè Santiana, vye vès sa w vin avè l pou mwen map oblije mete l sou mwen. Ok pè Sikon. Ah ok. E konsa w prale? Konsa m prale. Ah ben mwen m pral met vye vès sa sou mwen. Map tann ou la. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Jezi pa bliye m, gon koze avè w. Se jan w di la. Pa nan bagay rizèz sa ansanm avè w. Oh! Kiyès k ap vin la? Oh! Manbo gade, kiyès k ap, kiyès sa? Hey! Bondye sove m de kabès! Jèn cheri! Sa ki te fè m sa fè m konsa m tou. Woy! Kote w te ye Jane? Hein? M te la. Ou te la cheri? Wi. M tèlman chonje w pitit. Humm son bagay apa. Ki kote w te ye? M te la manman. Konsa w fè manman soufri? Ah ou fè manman soufri twòp. Sa w genyen? Ou panse m pa t ap fè dekabès? Dekabès nan kisa? Sa w di m pral ba w bon news. Bèl nouvèl, bon nouvèl. Talè cheri, ban m pran chèz. Gen bagay. Apa w pa salye m? Chita bebe, chita. Hein? Ah, paske w. Premye pitit fi m chita. Ou pa ta ka salye m vre. Bon, gad kòsè. Yo pran kou. Ah, moun yo pran kou, moun yo pran kou. Gad kòsè vant li. Mesye, gad ti James. Pa menm pitit la. Genlè e lougawou ye. Okipe l non, l ap ka bwè sa. Menm si m ta lougawou, m pap bwè sa. Ah, se te ou menm, sa ye ou menm. Oh, ki kote w te ye cheri? Ah, bagay sa fò byen wi. Bagay sa fò byen wi mesye. Manman, bagay yo t anpil. Ou wè m pa t menm te ka rete pou m te eksplike w, se ekri m te ekri kite pou ou. Mezanmi, m panse mwen wi Jeff. Antouka mwen menm, m gon bagay m pral regle la fòk m al regle. Eh manbo papa, moman Nwèl la la, pa di tonton Nwèl pa pote anyen pou ou. Tonton Nwèl anvayi w ak kado. Tout afè w regle. Bon, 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 m mache epi m al regle sa m ka regle. Ale, ale, li lè pou ta ale deja. Pa gen pwoblèm. Sou moun. Pa gen pwoblèm. M dakò. Wi Jane, m wè w kite lèt pou mwen osi m pa wè isi, nan wè lòt bò. Mezanmi lè m tande, lè m pran nouvèl sa, lè m gade bagay sa pitit, m pa konn ki kòk ki bat mwen. Tèlman bagay la fè mal. Manman, bagay yo te rèd anpil. E si w wè m ka retounen la, se gras ansanm avèk mesye Dieuseul. Kiyès? Mesye Dieuseul. Piga ou gaspiye tan ou si jodi a ou dènye jou Oh Bon. Yo tout pa jije ak lafwa. Bon. Apa m ap chante menm menm rele m ap rele ou pa ka tande. Ah m opsyon sou opsyon m ye m obsode m obsode. Ou obsede? Wi m obsede. Ou sonje ou sonje afè obsede sa sa n te fè Sikren deja? Piga ou gaspiye tan ou si jodi a ou dènye jou anplwaye talan ou byen yo tout va jije ak. Bon, gade sa m wè sa. Ebyen ou wè kijan m te gen la. Mwen mete e ti bagay nan kou ou oubyen bwòdè. Ah m chanje ti mal, m chanje nèt. Ah antoulèka mwen m pa nan chanje pase mwen menm pou sa m pare la se se kou pou m fè pou m manje. Ah m pa nan bagay sa, m lave men m plat. Se kou pou m fè pou m gen kòb. M chanje. Chanje kòman? Lajan yo chanje Abraram. Ah m pa konnen m di w m chanje monchè 2 Korentyen 5 17 m chanje nan Kris. Oh ah M chanje. Men Abraram ap di m 2 Korentyen 7 17. M tou m chanje ti mal monchè. Sa w konnen moun ou te konnen m te ye yè a bay moun t ap pran bagay moun t ap pale koze moun m pa nan bagay Ou kite visye Abraram? Non m kite tout bagay sa yo nèt. Men sa k te rete a. M lave men m. M lave men m. Tankou menm jan Jezi te fin avè pèp jwif la m lave men m. Enben Abraram, si w lave men w m ka lave men m tou. Pase m ka lave men m nan rivyè a men pa nan rivyè a w lave men w. Non, lè m di w delave men m chanje de konpòtman wi. Gad Brawon mesye. Legliz m prale la, e sikren m pral dè la bonbon al, e sikren k banm chemiz sa yo, bèl ti pantalon sa yo. Yap fè manje legliz la, m prale tou. Ah m pa konnen, se pa pou manje pou w ale, pou chanje vi w. Eta w ya pa bon. Ki chanje vi w ap di m la Brawon? Ah ou konnen sa m ap di w la, bagay dan lemal sa yo fò nou kite li. Sa Brawon konn nan chanje vi? Oh kijan? M sonje kiyès e kiyès ki tap pale bagay chanje vi anba a men ou nan chanje vi tou? Lè m di w chanje vi a se al legliz pran Bondye o serye. Ahh! Wi li di m li rekonèt Talè, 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 talè. Èske w wè Dyesèl sa kòmsi w wè l gen de tou bote? Wi. Yon ti jan kòmsi gen ti bab bagay. Wi. Li di m li konn Clara. Wi. E sa k genyen manman? Pa moun k ap fè mal, moun k ap fè mal, ou pa gen byen pou wè. E wè lè yon moun fè yon moun mal, moun nan pa fè w mal, s on gwo bagay. Men m pa konprann sa w ap eksplike a. Dyesèl sa pitit, m te pa, m te fè mesye sa pase yon kalvè bò isi a, m fè l monte yon lesyèl pa do. Pou jounen jodi a se ou menm li malgre l konn se pitit pa m ou ye menm li chwazi ede w. Men antoulèka manman si se pat li m pa tap retounen paske m pa konnen si se mouri m tap mouri paske e sendomeng m te gentan rive. Wi misye la ou li li viv plis ou konnen fè ale retou brezil de sendomeng. Talè a la wi Clara apèn rele m lè m di konsa lajwa lajwa dekabès la se Clara wi ki te rele m. Li dim li brezil, Dyesèl voyel brezil wi, lap viv brezil wi a tout pitit li fè yon pitit fi pitit la apèn ap chita. Humm. Kounya w wè. Lè m imajine de bagay sa yo pafwa m santi m ta kriye, m santi m rayi tèt mwen. Tèt chaje. Oh Kote map mete zonbi pam yo? Ah m pa konn afè w. Lè Bondye vini wa di kote wap met zonbi yo men bagay sa yo m pa konnen nou mwen menm m di w konsa levanjil. pou fè. Paske mwen menm, m vle chanje vi m nan tout bagay. Men afè ou menm, vwa sa pa pa Timar! Mwen m pa vle, m pa konn anyen. Bon, bon, ou chanje. Wè! M chanje, m chanje. Timar! Ey! Wè! A pa kite pòt la ouvè, w ap kite zonbi yo ale wi. An, e fèmen m pral fèmen l wi. M pa konnen mwen menm, se pou nou chanje vi nou. Sa m ap pale, m ap pale bagay seryez. M ap pale bagay serye nou nan bagay radòt. Tout moun avèk lafè pa yo. A pa kite pòt la ouvè pou kite materyèl yo ale. Non, m te fin pran mare anndan, m fin bay poul yo, kounye a e fèmen m pral fèmen l la wi. Se Ou menm, lè m ap pale ou menm teze pou. Bwaron k ap ban m levanjil, bwaron chanje papa. Bwaron kite visye. Sa w genyen sou menm? Vann m apre sible nan zòn nan. Mwen di nou chanje de tout sa nou te konn fè. E Bondye pa lwen pou l vini. Gade, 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 Bawon, si w ap ban m yon vèsè, ban m vèsè a dwat a tout epitèt li, a tout atribi li, a tout. Kot Bawon ba vèsè papa? Mwen m pa konn vèsè mwen menm se m di w chanje vi non, Bondye pral vini. Rachte le tan, car les jours sont mauvais. Oh. Gade, Men Bawon pa ka esplike m de vèsè. Men Bawon pale sa, rachte le tan. Bon, bon, apa, apa ale. Ha? Ay, men bwaron, papa, bwaron chanje. Ou pa di nou ta kite pòt la ouvè. Wi, men Ou kite w sove, se sou kou nou ye. E bwaron fè m sezi la, wi. Ou pa gen dwa kite bagay sa ouvè. Bwaron, bwaron chanje. Bwaron pa lajan, bwaron chanje. Bwaron visye. Bon, bon, wi, la. M pa toujou wè non. Kòman w fè te pati pitit kote lèt pou mwen, kalte lèt sa w ekri kite pou mwen sa? Kote w te jwenn koze sa w met ladan l konsa pitit? Si m pa t fè sa, ou te ka di se menm moun ki te fè Clary pati a, se li ki te fè m pati ankò. Pou jan m te ye a. Paske m pa t santi m sou tè menm, m pa santi m byen. Kiyès ou konnen ki Jamesley a? Kòman si m konn Jamesley a? Jamesley pa papa pitit ou li ye? Papa bebe! Frè James! Zanmi break! Serye? Epi? Se sa w konnen? Ebyen pa t gen ni de ni twa rezon ki te fè m deplase. Kòmsi l bezwen pou kite kay mwen? Paske se menm James lan ki Jamesley an. Kisa? Menm James lan ki Jamesley a? Sa w tande a. Mayi mele a sab sa m te gentan sispèk li men m pat ko ka devrale bagay sa byen. Ou di m menm Jamesley a ki James lan? Kòmsi James antre bò isit lan l fè de kabès li li manje l bwè. Sa sa vle di? Paske menm James sa tou, lè l te vin la l te vin chèche 60 mil dola oubyen m pa konnen konbyen mil dola l te vin chèche nan men m nan, se menm Clara premye e dezyèm pitit fi m ki te remèt li kòb sa pou mwen. E si m pa twonpe m, moun sa yo fè anpil lòbèy. Sa vle di, mwen ansanm avèk yon moun ki te avèk sè m? E misye konnen li koupab. Men manman. Se sa k fè l ap vire m, l ap tounen m. W ap di m pa ka konprann yo. L ap vire m, l ap tounen m kòmsi l gentan konnen m te gen relasyon avèk Clara. Li pa t ap janm vle pou m konnen si se li menm ki James lan. Men gen de bagay tou manman, ou, kèt, kòman w fè aksepte yon bagay konsa? Kòman m te fè konnen Jenny, ou panse m t ap janm dakò pou yon moun ta vin lakay mwen fè dekabès sou mwen? Oh, epi men l fè l. Ou panse m t ap dakò? Li fè l. Ou pa gen dwa fè bagay konsa. Bwa ou chanje papa. M sezi bagay sa. Ou pa gen dwa fè bagay sa non. Se la m poko bouyi wi ki fè. Ey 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 ey. Sa gen la? En enstan. Oh papa. Pa anvi ey en enstan. Papa chak zonbi yon baton nan men. Kòman baton? Oh. Ha papa. Enben vin al pase al pase yon lòt. Non gade se piti moun al mande sak genyen. Non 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 non. Men se poto mitan m ye. Non m konnen w poto mitan men mouchwa yo sou yo wi papa. Non. Ale rale. Non papa men si bon si m ale wonfle m. An ta granmoun pichè yo di w al gade pou wè. Papa pou papa mouchwa yo nan men w yo ye ou ka. An ta ti granmoun pichè. Vin gade papa e sou mouchwa yo ye. Kanpe la kanpe la. Papa men men ap pran kou wi. Men ap pran kou wi. Vin nan kouto. Papa bon se. Ti mal. Ap pran kou wi. Ti mal. Men vin non papa. Papa ap pran kou wi. Monchè. Rete. Gade gade. Gade papa ki la ba w. Oh. Se menm James sa a wi ki te banm 60 mil dola pou m te tchwe Dyesèl pou li, Simeon menm leve Dyesèl, se bif sa a mwen menm avèk Simeon kòmsi nou pa janm ka antann nou an wi. Se youn nan bagay ki fè m rayi Simeon nan eta sa a, paske l fè m pèdi 60 mil dola. Se menm James sa. Kounye a se menm James sa ankò ki vin la, li pran Clara e l pase pou kòm revè. Pa mete dosye pa m nan ladan l. M oblije mete l ladan l paske misye konnen, li konnen fi la egwi, li konnen se de sè nou ye. De w ap rakonte l di pitit manbo Ketnay w ye, bagay anba lavil, li gentan konnen se sè mwen avèk Clara w ye. Ou pa wè se ou menm ki mete tèt ou nan tout sa w ye a? Kisa w ye w ap tchwe moun nan? Moun ki tchwe moun yo kisa yo ye? Malfektè. Youn ladan yo. Epi. James de tout fason mwen m pap dakò bagay ou menm avèk James la ok. Kòm ou pat konnen, ou pat konnen ou fin konnen degajew pou retire James nan kòlèt ou. M pa gen pwoblèm m ka gade pitit la. Oh oh. Kote w konn tande sa fèt? M pral fè timoun san papa? Epi si w wè sa James pap fon pa nan vi m. Kit li se James, kit li se James li, deja m pral fon pitit pou li, l ap rete la pou l okipe pitit mwen an. Kote w te leve a pa fòt ou non, se ras kabrit ou ye. Se pa kesyon ras kabrit manman, men se ou ki fè l, se ou ki fè l. Sa k pou di w, kite m pale avè w. Sa k pou di w si pitit Clara l pa gon pye ladan l? Nan Si pa gon grenn je ladan l? Sa pa enterese m, sa pa enterese m. Dayè Clara fè pitit pou Dyesèl li an, se pou l rete ansanm avèk Dyesèl, mwen pou m rete a James. E deja si w te pran m depi lè m te piti m pa kwè sa t ap rive la. Paske si l pa t kontan ansanm avèk mwen lavi m. Si w t ap kenbe m, si se te ou ki ta nan plas mwen. An oken ka, ke w soufri epi w di w ka okipe pitit mwen an, se konsa tou w te ka di ke w te ka okipe m. Non, pa fè sa. Lè m te timoun, m pa t ko gen mwayen avèk kounya m gen, m gen mwayen, e de bagay diferan wi. Manman sa w ap di a la m pa konnen, nan toulèka m pa konnen. Mwen menm toulèka, Jenny, mwen menm m di w sa ankò, James p ap met pwent zago l la. Enben m ap sòti kite Li pa sipoze vin la kòm la pou l manje, pou l bwè, pou l ale. M pral on lòt kote ansanm avèk li. M pral on lòt kote avè l manman. Antoulèka mwen m pa ka tande bri nan tèt mwen la non. Epi lè si w wè ou ta voye je w ta wè l ap vin la tou kòmanse resevwa l nan pa baryè a pou mwen. Misye p ap parèt pin pye l la. Epi l ap antre l ap tounen antre ankò. Ki kote? La. La wi. E m p ap soti. Ou sanble panse la se kòmsi se byen papa w li ye. Li pa byen papa m li se byen manman m. M ap rete sou do manman m. Sou do manman w, ou ka ret sou do manman w men mwen m pa manman James. James pa ka vin ap vin opoze m la non mwen menm. Li vin pitit ou la paske l ansanm avè m li pral fè pitit pou li. On vakabon sal konsa, kote l pase pitit mwen an? Vakabon sal, se ou menm ki fè l, se ou ki fè l. Sa m fè a? Ou pran Mwen te pran m te pou anba l? Ou pran 60 000 dola nan men l pou w tchwe moun pou li. M pa t remèt li l? Sa se bagay pa m pa t ba li? Clara remèt li. Èske Clara sa l Clara te soti? M pa konnen, m pa konnen. Men yon sèl bagay, manman, se ou ki gen tò. Bay, bay James repo pou mwen. Se konsa ou bezwen pou m leve pitit mwen an san papa? M pa t ap ka pran bagay sa nan men w, Jenny. Jenny, m pa t ap ka pran nan men w. Epi wè manman, ou gon sèl bagay ou pral, ou gon sèl sèvis ou pral rann mwen la pou James pa met pye l isi an. W ap ban m papa m. Epi James p ap vin la. M ap ba w papa w. Sa w tande a wi. Kòman m ap ba w papa w la? Li lè li tan pou m konn papa m. Sa fi sa di la? Apa w pa ka reponn? Ban m papa m? Enben si se konsa James ap vini la. E pa tout kesyon ki gen repons. M pa konnen. Sa w ap di a m pa konnen. Nan toulèka James ap vin la paske se papa pitit mwen l pral ye. L ap vin okipe pitit mwen ban mwen. Hey! Gade yon rèl ki gen bò isi a. Gade yon rèl ki gen nan yon lanmou bò isi a. Hey! Humm, men yon lanmou se rèl. Ah Sean Wi papa. Ou wè chanje w chanje ou pi bon. Si w ta la menm radyo la. M prè, m prè. Woy, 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 woy. Gade, randevou, gade. Men moun ou ka bay randevou. M panse w pa t ap vin ankò. Ah monchè, m, oh, depi se bagay legliz nou prè wi. Ann ale gason. Dakò papa. Fò preche lòt ti gason an tou wi. Ah nan nan Ti mal. Nan, oh, m gentan kwaze avè misye m ba l levanjil la, l pa pran. Sa fèk gade l. Oh, sa bagay sa ye la. Hey, hey, ti manman pa di batay. Sa w genyen? Kote w ap vin la Welka? Ki bò? Kanpe w Welka! Madam bonswa, ou pa bezwen nan pale. Ou pa bezwen nan pale. Konsa Simeon voye w? Di Simeon m pa resevwa w. Ou mèt ale. Ou mèt di Simeon m pa resevwa w. Zanmi w? Sa w fè l? Si se nouvèl James, M. James li a w te vin bay m gentan konnen l. Ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Nou pa resevwa de jan de moun sa yo bò isi. Ou mèt ale. Pitit mwen pa ka gen matlòt, ou mèt ale Welka. M pale w wi. M gentan konn se Simeon k pran nouvèl la paske misye li menm li pap dòmi san nouvèl. Nouvèl la gentan pran dan tou zòrèy li. Li chaje w. Li vin, Simeon pran sou li pou l vin bay nou la. Simeon pa ka fè m anyen non. Sa k genyen? Bonswa Jenny. Bonswa tou. Kòman ou ye? Li la, li anfòm. Ah madam ou pa bezwen nan pale. Bezwen m te bezwen la wi, m te bezwen fè yon ti Sa w gen a Jenny, sa w pral di a Jenny? Men mwen, pale non. Ebyen vin ale, vin al pale isit. Oh, e pa fi a m manyen m? Eskize madam. Jenny, pa bliye m di w konsa matlòt pa konn byen a matlòt. Manman, ni Welka, ni Simeon, yo te mèt te met ansanm yo pa ka fè m anyen. Men Ha, mwen pa konprann bagay sa. Wi Jenny, kòm ou te gentan konn tout bagay, ou te konnen m ansent pou James e ou te ansent pou Jamesly. Men, ou te konnen se. Ou konnen se on sèl moun li ye, ou mèt pale klè, ou konnen m konnen. Wi, m konnen w konnen. Men mwen menm, m pa t santi m te byen, m te gen yon malalèz epi san vide sou mwen. Humm! Men, kòman sa fè rive? Ebyen, ou konnen, nan mache, mwen te desann, m fatige tou sa yo, epi san vide sou mwen. Kounye a la aprè 2 jou, m ale lopital, epi doktè a di m m pa ansent ankò. M di ebyen oke pa gen pwoblèm, m reziye m. Men, sèl sa m ap di w, Kòm James li menm, m konnen se yon vagabon ke l te ye, li t ap mal sèvi avè m, li pa t vle wè m, li t ap ban m tout move jan ki egziste. Men pou mwen menm, tout bagay fini. Tout bagay fini, men sèl konsèy m ap ba ou menm, toujou kenbe l fò, paske James, James toujou James. Sa vle di, menm kò a toujou la, men nan lespri li pa menm moun nan. Li chanje konplètman. Kisa w vle di pa la? Bon, m kwè ou ka resanti sa nan li menm. M kwè ou ka resanti sa nan li menm. Ok. Toujou jere l, toujou pale avè l. Kounya la, batay lan se batay pa w li ye. Wa degaje w avè l. Humm! Sa vle di ke ou menm ansanm avèk James, se Sa fini, wi, sa fini. M byen kontan. E mèsi tou paske w te vin fè m konnen kiyès ki James lan e kiyès ki James lan osi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Sa vrèman fè m plezi. M pa t ap ka rete san m pa di w sa. Monchè patnè m, mèsi bokou men. Franchman la. Kounya menm, kisa ou pral fè la? Kisa ou pral fè la menm? Ou pa. Men wè l ka lòt bò a wi. Men wè l ka lòt bò a. Yo, kòman ou pral fè sa la menm? N ap jere sa de tout fason. M ap ponyen wè l ka menm. Vant wè l ka plat wi. M byen kontan. M ta swete w fè plis pridans kounye a. Wi, m ap fè pridan. M ap fè pridan. E ou menm tou, m ta swete w jere, ou jere James byen. Pa kite lòt moun pran l nan men w. Toujou ba l konsèy pou l kite vagabon. Li pa fasil. Pou l kite mafya. Li pa fasil. Men m ap gade kisa m ka fè. Hoo, gade w la. Ey, kote kolonn kabrit sa ap antre la? Ki kote? Jane, cheri. James, fon ti kanpe. Jane. Fon ti kanpe kisa? Fon ti kanpe kisa? Sa gen? Fon ti kanpe. Ou panse sou moun ap vin achte Kisa w vin fè la? Kisa w vin fè la? Kisa w vin fè la? Ou konnen m pa gen bèlè ankò deja la ou konnen m deja pa gen bèlè ankò. Men n ap tou fini jodi a. N ap tou fini. Mwen m ap fini avè w. W ap fini avè m? Sa w vin fè la? Tèt ou pa dwat? Pa vant ou plat. Wi vant mwen plat menm paske w pat vle wè m pitit la tonbe. Kounya m baw lapè a pou m baw vag pou ka viv ak Jenny. Tonton brek mande w padon. Mande w padon. Men poukisa w mande brek padon? Kòman w mande brek padon an? Kòman w mande padon an? Epi yo touye kabrit pou mwen soti ansanm avè l la, l pral lakay li. Brek vini, vini, vini silvouplè. Kite l, kite l. Brek poze nan men brek. Ban vye chèz la mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Tande tonton, man ti kèk, man kèm. Jodi a gen moun, wè, wè, mete kote w ap mete la. Wè, m pral pran dèyè. Wè, m pral pran dèyè. Wè, mwen m pral, wè, m pral pran dèyè pou wè sa m ap fè. Soti. M te pale James, m te di E ou konn sa l te fè m nan? Ou konn kisa l te fè m? M pa bezwen konnen kisa l te fè w. Kale m pou li pito. Kale m pou li. Ou konnen, ou konnen, ou konnen mwen menm ansanm avè w pa fè l la. Bebe, tanpri, tanpri. Tanpri kisa ou menm nan? Pa pale anpil cheri. Gad lè sa, gad. Manzè avili m wi nan vil la. Manzè avili m wi. Men sa m ap fè tò ye. Manzè rale kouto sou mwen. Ou abitye fè m, ou abitye ap peye moun pou touye moun pou ou. W ap mache ansanm avèk zam sou mwen. 51 61 menm te, ni ou menm ni li menm nou de menm. Gade yon koze pou gade brek tap fè E mwen menm ki koule la fè l. mesye. E mwen k fè l. Cheri, m mande w padon pou tout sa k pase yo cheri. Paske ou konnen ke mwen. Pa gen manman Mari la, m pa gen pye sen la. Moun pa vin ap rale malediksyon lage isi a la non. Wè, misye toujou ap fè teyat. Pa gen pye sen la non. Misye toujou ap fè teyat menn. Sa sa fè la? Wè, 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 men, wè, jodi a la, wè, wè, ka, mwen, mwen, jodi a, wè, mwen, mwen, mwen pral dèyè, wè, ka. Mwen, m ap tchwe jodi a. M ap tchwe jodi a, wè, mwen, m ap tchwe jodi a. Ba yon ti lapè. Antouka, Fredi, e, m kwè la a, randevou a genlè pre. Poukisa papa? Papa, gon bagay ou fè m pa renmen l. Sa m fè w? Vwala ok, ou gon yon sipriz pou mwen. Ou di m prepare m. Enben ke w twò cho. Men papa. Ke w twò cho. Toulèka. Kisa n ap tann ankò la? Enben ke w twò cho. Ou tande? Ok. M pa kwè si se Pòtoprens w ap voye m pou ou, ou t ap di m sa davans pou m te rele moun yo pou yo rezève. Fredi, tais-toi. Enben ok papa. Ok. Sa n ap tann ankò? N ap fè yon ti kanpe la. E sa fòt se yon kote nou? Se la li la. A Santana mwen m pap antre non. Ann ale papa. A m di w m pap antre Santana. Ou sikren monchè fò kite bagay sa yo. Ou dwe li konvèti. Oh! La haine pa bon, ipokrizi pa bon. Mache Santana. Okay. Fredi. Papa. Men Santana, Santana, men Fredi. Santana. Fredi, jodi a ou gen randevou avèk Santana pou n al konfime dat maryaj la. Epi Fredi, fò w swiv menm wout ak Santana, se madanm ou. Serye? M pa gen pwoblèm pou sa. Se sa ke m te di w, mete w on jan pou w al legliz. Fredi ou poko limyè non Fredi. Cheri, cheri, fon ti tan mwen, fon ti tan mwen. Fon ti tan mwen tande. Konpè Jimmy. Fredi poko limyè, l ap vin apiye sou Santana konsa. Antoulèka, mwen m pare, m pare. Nòs la, randevou 4 è. Alo, alo, ou pa tande m? Welka? Welka, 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 ou pa tande m? Cheri, cheri, silteplè, w ap eskize m anpil wi, paske lè m te di w, lè m te di w m aksepte renmen avè w la, m te nan erè. Se jis emosyon ki te fè m fè tout sa yo, oke? M mande w anpil padon, m mande w anpil eskiz paske ou panse ou asire w se vre vrèman men se pa fasil. M pral fon di nou met deyò a pou m al fin regle demach m t pou yo okay. Welka se pa fasil eseye tande m chèche yon lòt moun ok m vle rekonstwi vi m nèt ale avèk Sintiana m pral marye Welka padone m ok padone m ok se emosyon ki te fè m fè tout sa ok dakò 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 dakò. Wi. Ti Fredji te bliye yon bagay anndan? Ah, enben. Li kouri konsa. Enben, genlè te bliye mouchwa li. Oh, on mouchwa pran tout tan sa? Enben. Fredji! Fredji! Oh, kote moun yo kanpe la? Ann ale, ann ale, ann ale, cheri. Ann ale, Santana. M ap mennen nou lò a. M kontan anpil. Ah, se bagay serye k pral regle la. Fredji, ou pa fè m wont. Atansyon, atansyon. Bravo! Felisitasyon! Eh! Sa, mwen evanjelis wi. Ki yon bon bon Mwen evanjelis. Mezanmi. M prè pou pran swen avèk bebe. Twòp radòt James. M pa gen manman mari la bouke chante bò isit la la ok. Ou bezwen chante desann anba lavil al dan yon legliz pou chante. Ou bezwen pou pitit Jenny an grandi san papa, pa vre? Sa pa gade m. Mwen sèl sa m di w m di w m pa gen legliz bò isit la. Antoulèka manman m pa ka konprann kisa n ap fè la. M pa gen manman mari la. Eskize la moun sanwont. Se pa avèk ou mwen ap fè kounya la, se avèk Jenny mwen ap fè. Manman ou sipoze poze, ou sipoze poze, ou sipoze poze. Cheri tande mon amour. Dye kapab fè l ankò, e ankò, e ankò. M pa wè rezon pou m ap kriye. Dye kapab fè l ankò. Sikren, m swete Santana ak Fredy bòn vi a 2. E konpè Sikren, ou fon bagay an klere. Jounen jodi a la a, Fredy ak Santana, yo fè chwa yo. Menm lè m sa vigile, men m pa ka inyore pisans Bondye. Mwen menm m konn Bondye egziste. Paske Bondye kreye syèl la ak tè ak tout bagay sou li. Ou konn sa byen. Poukisa w pa vle aksepte l? Antoulèka, jan pawòl la di a, kite moun nan avèk chwa pèsonèl. Chwa pèsonèl li. M ta swete w al legliz. Wè bra w, gad bra w. A men legliz pou tout moun. Gad kòman bra w vin fre. Legliz pou tout moun. Alelouya. Menm lè m se bigin, m pa pral fè fèt. M pa di w malfektè. Ok. Pè Sikren, Pè Sikren, e pa sa l di w. Men, m p ap ba nou manti, m kontan anpil. Kòmsi m te. Bèl bagay! Kisa w Non, nou vle fè m fou isi a. Konprann mwen non, Jenny. Kòman m pral konprann mwen? Mete m nan sa m ye a. Nan kisa m mete w la? Nan kisa m mete w la? Ou bay tifi a pwoblèm. Gade yon koze, gade rale nèg la. Ou konn se yon moun serye, vye magouyè. Bann vakabon abiye. M tande mete m nan zen. M pa konn si se mwen ki te ba James li an non mwen menm. Se mwen ki mete m nan ti sa li ye a la. Nan kisa m mete w? M te voye w al pran piwili pou mwen. M pa konn nan kisa m mete m non mwen menm. Se ou menm ki chanje vi m cheri. Ou panse ke m te yon move ga. Ou kontinye ap, ou still ap chante toujou James. Tanpri, Ketnaida, ban nou chans pou nou viv. Dakò? Kot viv la? Se tout sa ke m mande. Ou pa janm pase kote w wè moun ap viv? Men manman ba l chans li tou non. Ou repanti deja? Ba l chans li. Si ou menm ou jwenn chans nan vi m, poukisa li menm li pa ka jwenn? Ou menm pou sa w fè, ou kite m lopital. Pou sa w fè? Ras kabrit la ou renmen konsa ou menm? Se pa kesyon ras kabrit. Èske m te konnen? Èske m te konnen? Sa w pa konnen w pa. Malgre w still konnen, ou toujou gen menm santiman pou li. Pa fè, w ap fè move san pou granmesi. Dakò cheri? Pa pale anpil, dakò bebe? Ben nwa, mwen se pa sanwont nou menm. Ketnaida. Epi m wè se pi bon chemen an. E m ap konseye tou, papa, m deja konseye w. Se meyè solisyon an se resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl. Egzat gason. Antoulèka, m toujou di w konsa, m pa nan Jezi fabrike, m pa nan Jezi oksidan. M konprann. M kwè nan Bondye an espri an verite. M konprann papa, chak moun gen yon desizyon pa yo. Ok. Konbè chime. Rete! Men Jenny! Papa, oh. Woy! Men Jenny! Oh! Sa k ap pran Simeon sa la a? Men Jenny! Oh! Oh, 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 sa bay sa ye? Sa k pran Simeon la a? Kisa k ap fèt la a? Oh! Papa! Woy! Jenny! Papa. Konpè Sime! Papa, Jenny se pitit manmi. Sa k ap pran la Simeon? Jenny pitit mwen! Konpè Sime! Ou vini! Wi. Se pitit manbo a wi Jenny ye. Antoulèka. Jenny papa, Jenny. Antoulèka. An pa manman ni pa papa. Jenny, Jenny. Koze a te, koze a te nan bwat sikrèt. Li devwale. Kisa, sa k ap pase la? Mwen menm mwen se papa Jenny. Kisa? Sa Simeon? Kisa? Papa. Wi. Oh, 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 wi. Oh. Papa Jenny. Papa Jenny. Jenny se gran sè m. Jenny se gran sè w. Manbo, se youn dè rezon ki fè wè lòt yo m ap pale a Simeyon, paske se konbinezon m t ap fè a Simeyon. Wi. Se paske mwen konnen ke m te vin aprann ke se Simeyon ki papa Jenny. Manbo ka ban m yon eksplikasyon de sa? Papa m se mari w, se papa pitit ou. Papa, ou fè tout tan sa yo ap viv avè m nan manti? Antoulèka, E se yon rèy. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm, paske sa k fè, sa k fè w te wè mwen menm al pale avèk Simeyon, se ke menm Simeyon pa t konnen ke si Jenny se pitit li. Sa vle di. Li pa t konnen? Èske w konnen yon sèten de Stacy? Lontan. Stacy? Li te, wi, li te piti avèk ou, li te nan nivo. Pitit Jak. Papa Jak. Ok, egzakteman. Enben, m te kwaze avèk misye ki soti, ki soti jis ann Afrik. Li te vin la, kounye a se lè l wè Jenny avèk mwen. Ou sonje lè nou te kanpe la, cheri? Li di, o! Kiyès sa? M di l, a, se mennaj mwen bagay sa yo. Lè m te di l tann mwen la, m pral pale avèk li a. Wi, li mande m pitit kiyès ou ye? M di l ou se pitit Ketnaida. Li met de men nan tèt li. Lè m di poukisa, li di konsa, ou sanble avèk manman Simeyon tèt koupe. Kounye a lè m di l kòman fè sa, ou sanble avèk manman Simeyon? Li di konsa ke, e, kiyès ki papa w? M di bon, manman w di w pa gen papa. Ou konprann jan m di w lan? Anben di, anben pa gen dout nan sa menm. Paske li menm li te wè a de je l, Simeyon nan fèt lakay papa l, se yon fèt ki fèt kay Jak. Se timoun. Anben, li te wè a de je l, Simeyon sou, manbo a sou, li wè y ap bo, li fèmen yon dan kay la, li pa konn sa k pase. Anben, sa vle di ke de moun sou ki kwaze, men pa konnen anyen. Jenny, Jenny, men papa w. Pa gen zanmi ankò. Men papa w. Se pa kesyon de pa gen zanmi. Se pa sa. Ou ka konprann sa? Ou ka konprann sa? Simeon, pa, pa, gade. Papa m fè tout tan, tout tan ap manti manman. Manman m mouri avèk, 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 avèk yon bagay li pa menm konnen. Fè tout tan. Men Fredji pa konn tande. Fredji. Papa w te sou. Li te sou, se vre, li te sou. Paske si l pa t sou, li pa t ap janm pa bay manbo a, se yon timoun li ye, li pa t ap janm pran manbo a. M pa gen pyès pwoblèm Jenny se sè m. M pa gen pyès pwoblèm sa. Men papa m manti m. An tout tan lè w ap chèche papa m lakay la, w ap pale, se sa w nan pale papa m toujou di l ap manti. Ou te di aske pou papa w di w kalite bagay sa? Non Freddy. Poukisa l oblije ap kache m? Bon mwen menm ke m te konnen l, ou wè m jan m te di Jenny sa? Poukisa l oblije ap kache m sa? Wouyy. Gade rèl, Si pa aza, si pa aza m te vin tonbe renmen Jenny, m te ansent li. M te ansent gran sè m. Sa pa t ap rive. Men papa, ou mechan anpil. M pa mechan. Freddy, m pa mechan. James, m pa ka konprann sa. Fredi, m pa mechan. Kòman nou pa ka konprann yo? Wè, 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 wè.